Leo, sa k ap fèt zanmi m, m salye w, m espere ke ou anfòm. Ban m di w menn, se sa ke m toujou di w Leo, ou konprann se sa ke m toujou di w, e lè ke lè w vini nan yon peyi, se pa sèlman wè ke y ap peye w ti kal kòb oubyen y ap peye w anpil lajan, e w ap oblije kite sa epi w ale yon kote w ap fè plis kòb. Ban m fè w konprann yon grenn bagay. Ann Ayiti ke ou konnen ke ou se Ayisyen, m se Ayisyen tou. Ann Ayiti, pandan w ap viv, w ap aprann yon metye, dèfwa ou peye, dèfwa ou soufri. Nèspa? Dèfwa ou peye, dèfwa ou soufri. Ou soufri anpil menn. Pou ki rezon m di ke ou soufri? Ou soufri pa mwayen ke ou pèdi tan, w ap aprann yon metye avèk yon moun. Dèfwa ou ka gen ennan, ou ka gen dezan si w nan mekanik, menm yon boulon ou pa ka devise. Paske se pa tout bòs yo an swa ki dakò, ki vle pou aprann nan. Sa vle di sa ki difisil oubyen sa ki fasil. Dèfwa si yo pote yon pyès pou yo ta ranje l, epi li konn oblije tankou vo al achte yon kouwòn byen lwen, vo al achte yon bagay epi w ap mache. Men ou menm, ou pa janm wè egzakteman ke kisa, ou konprann? Ou pa janm wè kisa m kapab di e l ap fè vre pou kapab aprann. Sa vle di annik se travay, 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 travay. Men li pa janm ap kite w travay pou kont ou. Ou ka gen ennan, ou ka gen dezan epi poutan ou pa janm ka aprann anyen vre. Pou m byen di w, ou Chili, pa vre? Men konsèy pa m pou ou, se vre ou ka toujou ale nan fwi pou keyi yon pakèt seri de bagay pou fè anpil kòb ou. Men depi w jwenn yon travay ki estab, yon travay kote ke ou ka pran yon metye ladan l, menm ke l ap peye w 400, 500 mil, rete pran l. Paske depi w gen yon metye nan men w, yon lè kanmenm Dye kapab ouvri yon pòt pou ou, kapab gen posibilite ou vin gen yon garaj pa w oubyen ou vin gen yon santye pa w, ou vin gen pwòp biznis pa w. Ou konprann? Paske depi w wè ke ou gen yon metye, ebyen m kapab di ke si l pa itil ou jodi, l ap itil ou demen. Kisa ke m vle di w? Tout sa se pasyans, paske fòk ou gen pasyans e nan lavi. Ou konprann? Paske mwen menm pèsonèlman, ou konnen m se zanmi w, ou konnen ke nou leve ansanm. Ou konprann? Ou se zanmi m e ou konnen trè byen. Ou wè lè ke lè m te vini isi, lè m te vini isi, grenn semèn mwen, m travay pou 6 jou. Yo te konn ap ban m 75 mil peso. Lè sa men m ap kraze, m travay nan tout fredi, m ap pran kout mato. Yo te konn ap peye m 75 mil peso pou semèn. Men, 75 mil peso yo ban mwen pou 6 jou. Men, gen yon sèl grenn moun tou ki konn fè 83 mil peso, 100 mil peso, 60 mil peso nan yon sèl jou. Tande wi. Pou y ap peye m 75 mil peso pou 6 jou, gen moun k ap fè 83, gen moun k ap fè 100, gen moun k ap fè 60, gen moun k ap fè 50 pou yon sèl grenn jou a. Men, tèt mwen pa t gwo non. Mwen pa t pote jalouzi non. Ou konprann? Men m te kontante m avèk 75 mil la. Paske mwen konnen ki kote ke m sòti e m konnen ki kote mwen menm mwen vle rive. Ou konprann? Mwen konnen ki kote m soti, mwen konnen ki kote m vle rive e m konnen ki kote ke m ye. Men m te oblije dakò travay avèk pasyans. M te yon manèv, jan ke yo konn di l Ayiti a, ayudante isi. Ebyen, kidonk, mwen te dakò ke pou m t ap travay avèk de mayestwo, pou m t ap aprann. Ebyen, lè ke lè m vini isi, m nan mekanik, ebyen, yo menm, kisa ke yo gen lakay yo ki bon? Mayestwo isi, lè ke l w ap travay avèk yo, kèlkeswa Ayisyen ki Chili yo konn sa, mayestwo isi li menm, li p ap janm vle pou se li menm sèlman k ap fè yon grenn bagay san ke ou menm pou pa fè l. Si l fè l jodi, li fè l demen, li fè l apredmen, li moutre w, epi aprè lè gen yon machin ki vini, w ap wè l ap chita, l ap fè w fè l. Kote w kole, l ap vin ede w. Poukisa? Li toujou bat pou fè, pou fè, pou fè, jiskaske ou vin konnen li menm pou l pa travay menm jan li t ap travay kif kif la. Se konsa e chilyen isi ye, mayestwo yo. Ebyen, de jou an jou, de jou an jou, m ap vin aprann. M ap vin aprann, epi yo menm y ap plede pou mwen, y ap pale avèk patwon, y ap travay avèk chèf travay la pou yo di ke misye travay byen. Ou konprann? Ogmante kòb li a paske li travay byen, fè l travay pa machin konnya. Ebyen mwen menm ki son entelijan, m ap aprann, m ap aprann, m ap aprann, m ap aprann. Dèfwa tou lè yo pral fè yon bagay, mwen di ban m fè l, si m kole epi yo ede m, Epi mwen menm mwen la, m la, m la, m chèche mwayen m adapte m avèk tout nèt. Wè, pou sèt rezon ke w ap wè tankou tout sa yo ke m ap moutre w yo la, sa vle di sa a, se pou pase lè, pou pistola, tout sa yo nèt bagay enstalasyon bagay, ou konprann? Ou wè sa, mwen pa t ka janm ka manyen l. Ebyen lè yo wè ke pou yo anba machin, se yo menm ki kou vin fè l, yo oblije yo moutre m kòman ke m kapab chofe yon boulon, kòman ke m kapab koupe yon fè ansanm avèk li. Yo moutre m tout nèt. Sa vle di w ap wè ke sa yo se resò nèf. Pou ta bay fòm, pou ta bonbe yon machin, yon kamyonèt, yon foutbon kèlkont oubyen yon semi bis, mwen pa t kapab. Ou konprann wi? Men yo menm yo te dakò yo moutre m. Enben kounye an, premye mayestwo a li menm li vin pa la. Lè premye mayestwo a vin pa la, ebyen mwen menm ki deja te gen yon dezan nan travay la, ebyen m vin oblije swiv lòt eleman. Sa vle di mwen vin pase pou dezyèm. Ebyen de jou an jou, de jou an jou, avèk sajès, avèk disiplin, avèk entelijans mwen tou epi m ap travay. Ebyen jounen jodi a, avèk gras, avèk pasyans mwen, konviksyon ke m genyen, mwen dakò asepte soufri, ebyen men kounye a ke m kapab di w se mwen ki motè travay la. Sa vle di si m di yon jou ke m p ap la, ebyen yo elimine jou sa, yo di oke, p ap gen travay pou jou sa. Yo fè l deja. Ou konprann? Sa vle di, mwen p ap vini nan yon jou, ebyen yo gentan wè ke David p ap la, e kisa yo fè? Yo elimine jou a. Ou konprann? Yo elimine jou a, yo di a, e li p ap gentan vini pou jodi a, se demen, ebyen jou sa yo pa bezwen vin travay. Yo elimine jou a, yo fèmen tout pòt ke mwen menm mwen pa la. Enben pou ki rezon ke yo fè l? Sa vle di mwen se motè travay la, grenn mayestwo ki te premye a, e l pa ka travay vre. Èske w konprann? Li pa ka travay, andirans nan l pa genyen l. Epi gen machin k ap vini, epi yo di a, yo elimine l. Ebyen aktyèlman la, m se yon grenn premye mayestwo. Li menm li dèyè m. Men li pa gen jalouzi non, men li gen ase de kouraj, li admèt, li di non, David pi fò pase m. David pi travay pi byen pase m, malgre se mwen k moutre l li. Èske w konprann? Malgre se li menm ki moutre l li. Men, pou m fè w konprann, y ap travay avè m, yo toujou an dout. Yo toujou di kèt, ou kwè l p ap leve pou l ale. Ou kwè l p ap leve ke pou l kite. Ou konprann? Paske li fè sa deja, li oblije li rale nenpòt 3, 4 jou, ale nan tout lòt vil yo nan isi Chili, al chèche yon grenn mayestwo pou te ka vin mete. Men lè l gade kapasite m avèk sa li wè yo, se 2 bagay diferan. Ou konprann? Li oblije li pale ansanm avèk mwen, ap sansiblize m, e pou l fè m konprann ke isi gen vi, mwen ka toujou rete, sa vle di se kenbe l ap kenbe m, li kreye yon fason pou l kenbe m paske l pa vle pèdi m. Tout sa se pasyans. Sa vle di li menm li deja wè peyi a laj, ou konprann wi, li deja wè peyi a laj, li wè egzakteman ke kisa ke mwen menm mwen ka fè, ki kapasite ke m genyen, si m ale nan yon lòt peyi se nan domèn sa se pa moun ki pral moutre m anyen, ou konprann? Sa vle di w ap wè ke grenn resò sa tankou m ap moutre w la ki gen tou sa yo, tout sa yo nèt, sa yo mwen ka fè yo, mwen ka bay fòm, m pa gen anyen ke m pa ka fè, ou konprann? Mwen ka fè tout nèt, mwen bonbe tout sa yo nèt mwen bay fòm, ou konprann? Sa vle di nou bay fòm nou fè tout bagay nèt, sa vle di w ap wè ke lontan lè m te vini, machin sa, aprè sa m pa t ka manyen l, ou konprann, m pa t ka konn anyen ladan l, men se nan sa nou bay fòm, se nan sa nou fè tout nèt, epi w ap wè sa, se ladan l tou nou chofe resò, ou konprann, fè tout bagay nèt. Epi w ap wè mwen fè tout bagay yo nèt, men gras avèk pasyans. Men kounye a mwen vin yon pyès enpòtan. Se sa k fè tou m ap di w, ou menm tou e ki nan lavi, ou menm tou ki yon kote, mwen pa konnen nan ki travay ke w ye, toujou pran pasyans, malgre ti kòb la piti. Menm jan otè a li di, asepte soufrans yo kòmsi yo te dous, li di byento yo gen pou yo sispann. Ou konprann? Sa vle di menm jan tou yo menm yo te dakò pou yo te kenbe men m, pou yo te moutre m kòman pou m te devise yon boulon, ebyen se konsa tou gen Ayisyen ki nan travay la tou, mwen pèdi tan pou m moutre l e m toujou ankouraje l pou l aprann, paske metye sa se yon bon metye ke l ye, li ka itil li demen. Ou konprann? Jounen jodi a la, mwen santi ke mwen fyè, mwen santi ke mwen kontan. Ebyen, si m di ke mwen rive tèl kote, mwen ka di ke men sa ke m genyen. Mwen ta rive nan kèlkeswa peyi, ebyen mwen menm se pou m oblije e tcheke kibò ki gen konpayi sa oubyen kibò yo konn ranje tèl bagay. Depi m rive ke mwen di a m gen yon ide, m pa pral di ke m se mayestwo non, men m pral di mwen gen yon ide, mwen ka fè tèl bagay. Ebyen lè yo di machin sa la, anben retire l fè l non. Lè yo pral wè jan m travay de kapasite m, yo pral di a misye se yon mayestwo, misye kapab, ebyen nèg sa m pa ka kite l ale non. Yo pral chita avè m pou yo negosye avè m. Ou konprann? Paske se kapasite w ki pral fè yo ba w valè. Se kapasite w ki pral fè yo pran w pou moun. Ou konprann? Se sa k fè tou, ou menm ki se pitit malere, malerèz, ebyen gen yon bagay pou aprann konnen nan lavi, se pa pou di ke, a, m soti nan yon ti fanmi, m pa ka reprezante anyen. Non, se pa sa ke l ye. Se bay tèt ou prensip e disiplin e w ap wè egzakteman sa ke ou menm ou vo, sa ke ou menm ki pèz ke ou genyen. Se konsa bagay la ye. Sa vle di se ki pèz. Sa vle di wè sa w ap gade la, sa vle di tankou se avè l nou fè tou nan resò yo. Sa vle di w ap wè tout ti resò sa yo ki gen tou a, se avè l tankou se. Sa vle di sa si l defile, ou wè si l defile li pa ka fè tou nan resò a, ebyen se la nou file l. Sa vle di mwen fè tout nèt. Ou konprann? Sa vle di, se sa yo w ap gade atè a, se avè yo nou pran yo, nou file, nou defile. Ou konprann? Sa vle di kidonk, pou nou fè tou nan resò. Sa vle di tankou lè m di w defile a, sa vle di li gen bò l pou file l. Sa vle di depi w file l lanvè, sa vle di ou vin defile l, li p ap ka pèse resò a. Men fòk ou konn file l byen, ebyen pou file l dwat, pou pa file l lanvè, epi jis pou l kapab fè tou nan resò a. Ou konprann? Sa vle di tankou sa, Se lè ke ou fin sanble dife a, epi menm jan tankou si w pral fè sa ki deja won an la, ou wè sa ki pral fè won an, epi si w mete l nan dife a la, ebyen, ou menm ou chèche wè tankou sa la, tankou sa la, se pou bay vise. Ebyen, pou fè tou a, ebyen, se grenn pyès sa yo ke w ap itilize, se grenn pyès sa yo w ap itilize. Pral montre w tankou se grenn pyès sa yo w ap itilize. Konprann? Se grenn pyès sa yo w ap itilize. Wè, sa vle di tankou lè w mete l pou w ka konnen ke ki lajè ke w ap gen bezwen. Epi chak gen dimansyon pa yo. Si te tankou pou yon kamyonèt, si te tankou pou yon bis, tout nèt gen dimansyon pa yo. Se sa k fè zanmi m, aprann gen pasyans nan lavi. Tande. Aprann gen pasyans nan lavi. Yon metye pa yon jwèt. Yon metye se pou tout yon nasyon ke l ye. Sa vle di, depi w gen yon metye nan men w, kit ou konn soude. Ou konprann? Mwen menm aktyèlman la m konn soude. Èske w konprann? M konn soude. Sa vle di depi m jwenn yon kote ki gen yon bòs soudi, depi m ale, anben m vin abitye kenbe, mwen vin abitye avè l. Yon senp ti bakòp sèlman m ap jwenn. Epi depi yo ban m yon bourad, m ale nèt. Èske w konprann? Men aprann gen pasyans zanmi m. Chèche yon bagay pou aprann k ap itil ou demen. Ou konprann? Chèche yon bagay pou aprann k ap itil ou demen. Paske kèlkeswa metye ke ou genyen, ou mèt te genyen Ayiti, ebyen pa pote neglijans e aprann li, aprann li byen. Ou konprann? Epi w ap wè ki rezilta l ap vin ba ou demen. Men, aprann gen pasyans. Ebyen frè m, si jounen jodi a m pa t gen pasyans, m te ka gen plis kòb se vre, m te ka plis gen ti mwayen, ou konprann wi, m te ka gen plis mwayen, men poutan, m pa t ap janm ka gen anyen menm. M pa t ap janm ka gen yon metye. Men kounye a la yon bèl metye, ebyen, si Bondye ban m fòs ak kouraj, malgre si m ta ale nan peyi m, M ka depanse kòb, mwen mete l nan peyi m, m travay sou metye m, sa ke m ap fè a m konnen l byen. Ou menm ki se jèn fi, ou menm ki se jèn gason, aprann yon bagay. L ap bon pou ou e l ap ede w e konsa tou w ap wè w ap pote fwi. Ebyen, aprann gen pasyans. San pasyans, hum, gen de bagay ke ou p ap ka janm fè. Nan lavi, aprann gen pasyans. Nan lavi, aprann gen pasyans. Nan lavi, Aprann gen pasyans. Se te zanmi w, frè w, jèn gason parèy ou. M te ka yon fanmi w, mwen te ka yon ti kouzen w, mwen te ka yon gran frè w, mwen te ka yon ti frè w tou. Men, aprann gen pasyans. Jounen jodi a la, mwen se youn ki vrèman enpòtan pou patwon an, pou nasyon an tou, pou peyi m e pou nou tout tou. Ke Bondye beni w.